Rony anfòm? Anfòm. Monchè ou konnen, bon, anpil moun kòmsi pale de kanntè, men ofèt, gen moun ki pa viv, pa konn sa l ye vrèman. Bon, kòm ou fè eksperyans lan deja, èske ou ka eksplike nou kijan sa ye, kisa l ye ofèt? Bon, jis kanntè a menm, se yon bagay ki trè difisil, an menm tan, li trè danje. Paske se yon bagay tou, ou konnen se moun ki twò pa sou anyen, an ay lan peyi yo, kounye la yo oblije ap chache yon jan pou yo ta rive nan peyi blan. Men kanmenm, le jou nou ta pral fè kanntè a, se pa yon kanntè kòmsi ou pral achte yon gran bato. Se nou tout moun yo ki pwale a ki rasanble yon kòb, nou achte tout sa nou gen bezwen, n achte motè, n achte yon batiman, n achte yon motè, n achte batiman, kounye a nou achte manje, nou reyini nou, nou fè yon lè, nou derape. Men tou avan yè la nou te fè yon kanntè nan mwa de sektanm lan, nou te derape 14 sektanm. 14 sektanm nou te derape, nou te fè prè de 4 jou, nou te fè prè de 4 jou sou dlo, apre 4 jou an nou te vin an pàn paske nou te gen yon sèl motè. Kounye a lontan te gen yon pakou de Kiba ki te lè Fidel Castro te la, lè moman sa konn rive nou sou dlo an, yo konn antre Kiba, Castro konn ranje motè yo pou nou, yo konn ba nou gaz, bay moun yo manje, refè yo, met rad sou yo, reba yo GPS ki pou kondi yo Miami, rekondi yo New York. Men gen lè apre Obama vin te prezidan la, l vin fè yon akò avèk Kiben yo, sistèm sa pa fèt ankò. Nou menm apre madi 14 lan nou te derape, nou derape, nou fè madi 14, nou fè mèkredi, nou leve jedi, jedi nou menm motè pa nou an vin an pàn paske nou pa t gen doub motè, se yon sèl motè nou te genyen. Nou vin rive jedi, motè a an pàn, bon nou vin rete sèl vwal sou dlo a. Ok, men ofèt, kijan nou òganize nou nan bato sa? Men èske se yon gwo bato kòmsi gwo bato a motè, oswa se yon bato an bwa, m pa konn motè sou li? Kijan sa ye? E kijan nou òganize nan bato a? Èske nou manje, nou bwè, bagay sa yo? Wi, men kanmenm se yon bato an bwa, menm batiman ki fè Pestel, ki al lòt kote yo, ki pot chabon yo. Se menm batiman sa yo. E pa gran bato ki fè lòt vwayaj etranje yo, se bato a batiman ki fèt avèk bwa. Nou antann nou, nou pote manje a bò a, nou gen recho, nou gen chodyè. Malgre manje kwit lan, tout moun pa rive jwenn li, paske se kòmsi kanntè a se yon prizon li ye. Sa w di m la? Wi, non, tout moun pa rive jwenn li. Ay di manje an fèt? Nou fè manje a sou bato an? Sou bato an. Kòm se e kolòn, e menm jan m ta di w se prizon, si w pa gen kolòn ou nan manje an, li gen dwa pa rive sou ou. Enben lè nou prale, yo mande nou pot manje nou? Bon kanmenm ou pot ti bagay lejè nan valiz ou, ti bonbon, ti fwomaj ou, ti bwason ki pou ba w enèji, paske ou konnen lamè a gen moun, anpil moun ki ap vomi ladan l, timoun. Èske bagay pasaj, pou peye pasaj nan Mèt Agwe sou lanmè an se vre? Wi c'est exact, se vre, paske yo fè l, paske. Kijan sa fèt menm? Bon sa fèt kòmsi yo pa fè l lajounen, se kòmsi si w pa pwòch a moun k ap fè l la tou gen bagay ou p ap viv. Men ou okouran ke y ap fè yon bagay abò a. Sa vle di gen yon moun nan bato an ki la, ki responsab pou fè. Pou fè seremoni sa. Sa yo fè, yo entèpele Mèt Agwe oubyen se yon seremoni yo jis fè pou yo pase? Èske Mèt Agwe parèt? Non, yo entèpele l, yo entèpele l, yo pale avè l, yo mande l pasaj, yo mande l pasaj. Yo mande l tout bagay fòs, paske se li kòm yon papa pou yo, kòm yon dye nan dlo a. Epi apre sa, nou antre nan kanal la. Antre, nou antre, nou antre. E yo etèn motè, nou antre. Paske ou pa ka pase a motè a. Se vre? Motè a, non. Sa k ap pase si yon moun ta, an menm tan nou ap fè fò etèn limyè, fò. Tout sa yo fò etèn limyè an. Just ou gen dwa pa wè tou sa y ap fè an, sa yo pral fè l kado an, sa yo pral ba li an. Men, men. Sa tou, san koupe w. Yo konn di dèfwa tou gen moun yo konn lage nan lanmè pou yon rezon swa pou lòt. Èske se vre? Bon, pafwa yo konn lage moun nan lanmè a paske se menm jan m di w lan se yon prizon, paske si w anndan kanntè a fò w ka viv an fanmi. Si w vin twòp, kòmsi w delenkan, w ap goumen avèk tout moun abò a, yo ka lage w nan lanmè a. Ah, ok. Non, men yo di konn konpòte mistik tou dèfwa. Konpòte mistik tou, si w pa peye, gon jan tou ou gen dwa pa peye kanntè a, ou pran l daso, lè w al fè sakrifis la, l pwobab pou yo fè l avè w. Wi. Ou pou kont ou tou non pli, ou pou kont ou, li pwobab pou yo fè l avè w. Men nan, ban m poze yon kesyon ki on ti jan sansib pèsonèlman. Èske, ki rezon menm ki fè yon moun pran risk pou li monte lanmè danjere sa a, abò bato sa a ke nou konnen yo ye an bwa, ki pa gen tout sekirite, ki vrè rezon menm? Bon, vrè rezon an, li klè, li pwobab tout moun ka wè. Nou just nan yon peyi ki pa gen sekirite, nou pa gen manje, nou pa kite Ayiti pou n al wè bèl kay lòt bò. Nou pa t kite l pou n al wè bèl machin. Just nou kite l paske peyi an pa pwomèt nou anyen, li pa kòmsi itil nou anyen, li pa itil jèn anyen. Tout moun ki ladan l, tout moun yo se kòmsi se dlo y ap lave, y ap, se kòmsi jan moun yo konn di an, se dlo y ap bat pou yo fè bè. Sa vle di ou al lekòl, ou aprann metye a, ou tounen menm kote ou te ye a. Ou te mèt gen 50 an, ou toujou sou kont paran w, men yo toujou ap di nou lòt peyi sa un peu mieux, gen travay, ke nou menm nou jèn, nou santi nou ka travay. Nou oblije paske nou pa wè anwo, nou pa wè anba, nou pa wè de kote, twa kote pou nou te ka pran souf nou, nou gen timoun. Nou reziyen nou, nou riske vi nou, nou pran lanmè a nan sans sa konsa. Men se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bagay ke nou tout moun ka deside di ou pral pran kanntè. Mwen m pa konseye nenpòt moun, sa depan sante w, fòk ou djanm, fòk ou ka kenbe, fòk ou gen kè, paske w ap pase anpil mati sou dlo an. Sa vle di gen anpil chans lè w pran kanntè an ke w pa rive. Bon, li gen nan 80, nan 100 pousan li gen 50 pousan de chak. 50 pousan rive, 50 pousan pa rive. Men donk, si m konprann sa w di m nan la, e sa ki yon ti jan tris tou, se ke se kondisyon peyi an ki pouse w. Tipikman, se kondisyon peyi an. Plis se ensekirite an. Ok. Se ensekirite an. Plis ki ka fè nou kite pifò moun ou wè ki ap fè egzijans sa yo kite. Se pa pou plis manje, plis kay, se plis sekirite a, ke w pa alèz, ou pa ka mache. Ensekirite a. Ou mèt te jwenn ti travay lan, ou pa ka al travay lan. Ou te ka al travay lan tou, ou touche kòb lan, w ap jwenn yon lòt moun pran l nan men w, ou pa reyisi fè sa w bezwen an. Bon, la vin wè, ou pa gen yon alimyè, ou p ap gen yon espwa, ou oblije fè egzijans sa a nou pran kanntè a. Men nan, malgre nou fè sakrifis anba Agwe, nou pa rive. Sa k pase? Bon, nou pa rive, ki fè nou pa rive? Se kanntè an sipoze fèt a 2 motè, paske w ap kouri anpil, ou ta sipoze gen youn de rezèv. Men, kanntè nou te òganize a, nou pa t gen mwayen pou nou te achte 2 motè, nou te oblije achte on sèl. Nou pran risk lan kanmenm. Nou pran risk lan kanmenm, plis nou te gen espwa vwal la tou, vwalye a. An, se bato sa ki te tonbe an, non? Non, se pa t pa nou. E pa nou te pran. Te gen yon lòt ankò, te gen youn avan nou tout ki te tonbe. Ki te, li pa t tonbe non, li te gen menm prèske menm pàn avè nou, li te an pàn. Li t ap chache tè pou l ateri, li t al ateri Kiba, men l pa t konnen lanmè a byen, l al monte sou resif yo. Men ofèt, nou pa peye pou mouvman sa pou nou pran kanntè a? A wi. Nou peye anpil kòb. Linèt ou. Konbyen kòb konsa? Nou te peye 2000, e nou te peye 25 000 goud. Ok. La nou te oblije vann ti sa, dènye ti rezèv nou te genyen yo pou nou ka wè sa te gen. Donk kounye a ekonomikman lè w tounen kondisyon an pi difisil ke anvan w te ale an. Li vin 4 fwa difisil paske sa w te genyen nan men w gate, ti bèt ou te genyen ou gate yo. Bon kounye a w ale w retounen, ou retounen pi mal. Bon kounye a pi mal sitou pa gen gouvènman, pa gen anyen ankò, pa gen moun ki ka di anyen avè nou. Bon nou poko konnen si nou pap tounen ankò paske isit se kan nou ta mouri pou nou pa tounen paske pa gen alimyè an Ayiti. Kanmenm, kanmenm, kanmenm fò nou chache yon jan. Gen timoun yo gentan ap grandi, nou pa ka gade yo menm jan avè nou. Bon, mwen panse malgre nou ale, nou pa ka rive, ou panse fò nou ta tounen ankò? Bon, se chache n ap chache yon lavi. Kote n ye la, nou poko janm ka chita an plas la. Sa vle di, si pou n ta chita an plas la, fò ta gen yon chanjman total kapital ki pou ta fèt nan peyi an pou nou menm, pou yo wè, pou Leta yo wè avèk nou menm, pou nou te ka rete. Men si se pa sa, ap fenk kare genyen l, chak moman w ap toujou tande gen kanntè, paske toujou gen mizè Ayiti, toujou gen ensekirite, sa pa janm chanje. Ok. Monchè nou remèsye w paske ou pale avèk nou avèk senserite e nou espere ke n ap wè w yon pwochèn fwa. Bon, si l pa ta twò long tou, gon lòt ti detay m te ka ba nou abò a. Paske lè nou vin rive Kiba, tankou lè n te vin rive jedi an, lè n te vin rive an, nou pa t janm panse ke Kiba t ap kenbe nou. Nou te toujou panse ke l t ap ba nou èd pou l te pase nou ale. Se lè nou vin rive, li kenbe nou. Men yo jis kenbe nou, men nou te sezi yo kenbe nou Kiba paske se pa yon peyi ki si mye pase sa. Nou vin rive Kiba, nou vin retounen toutini nèt, pye atè. Paske mezi rad nou genyen yo, nou oblije fè Kiben yo kado yo pou yo ka favorize nou manje. Paske manje yo te vin ba nou, yo pa t ba nou manje an kantite, yo pa t ba nou manje tou ki, menm si manje an se menm a la rejim pa nou yo, wi. Men gen manje an, nou pa t twò abitye avè yo. Paske se de manje yo gen dwa fè yon diri blan, yo ba w li avèk yon legim gwayav. Sa w di m la? Wi, ki pa nan kilti pa nou, ki pa nan kwizin pa nou. Wi, ki pa nan kwizin pa nou. Oswa ou ba nou yon moso patat. E lè w di Kiben yo pran rad, Kiben yo pa twò gen rad yo menm? Non, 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 non. Kiben yo toujou, se kòmsi yo toujou sou okipasyon, oswa kòm nou ta di sa, anbago a. Paske se leta k toujou fonksyone yo. Si yo bay yon 3 rad, si yo di yo 3 mwa, se 3 mwa. Si rad sa chire avan 3 mwa, si yo pyese, yo oblije pyese l. On militè ap touche 2000 goud pa mwa. Apre sa, bon, mwen tout bagay yo, bon, li pa t fin fyab, paske nou te gen menm tou te siyen pou yo te menm rete Kiba, a tout ou wè l peyi kominis li konsa, olye Sa vle di menm yon peyi kominis kote sitiyasyon jan w sot di ni an la, gen Ayisyen ki prefere rete la ke yo tounen Ayiti? Wi, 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 anpil te prefere siyen pou yo te rete, men Leta ayisyen te di, kòm konnen peyi a te an gè tou, gen bandi tout kote, li te di gen dwa se bandi ki ap kite peyi an, ki ap sove, fòk yo voye yo retounen. Men poutan se yon pakèt moun andeyò nou te ye, pakèt timoun. Pou rapèl, ou soti Kavido. Kavido, dezyèm seksyon. Dezyèm tit ou. Depatman Nip, dezyèm seksyon Tibi. Monchè, nou kontan anpil e temwanyaj ou an pwanyan, li pwofon. E mèsi anpil. M pa konn si w gen yon dènye mo ou vle di, men. Bon, dènye mo m ta renmen di, m ta renmen di tout moun, yo fòk fiske je nou sou Ayiti paske li prèske fin anfondre. Li pa manke anyen pou l fin kraze. Yon moun ki gen volonte, yon moun ki gen bon kè, yon moun Bondye mache avè l pou l ka vini, vin sove pèp ayisyen an paske nan moman nou ye la, nou pa konn sou kiyès pou nou asire, nou pa konn sou kiyès pou nou met konfyans nou. M ap mande a tout moun ki pral gade entèvyou sa, fòk yo ta panse avèk Ayiti e panse avèk moun ki fè nou fè entèvyou sa. Mèsi tout moun, à la prochaine.